Lage nou, lage nou, lage nou. Laprès. Ou pa ka tounen ankò, monchè. Dènye. Nan dènye 24 è sa yo, mwen fatige nou anpil. An efè, se pa mwen ki fatige nou, se peyi a, se popilasyon ayisyèn nan ki bezwen konnen kouman prezidan l asasine pa yon gwoup moun ki soti nan lòt peyi ki lachman asasine yon prezidan ki an fonksyon lakay li nan Pèleren 5. Jan nou tout konnen an, depi aprè asasina a, nan maten ki te 7 jiyè a, mwen menm, rès CSPN la, m ap pale de DG Polis Nasyonal, m ap pale de minis jistis, m ap pale de minis enteryè, m ap pale de minis defans la, m ap pale de sekretè deta pou sekirite piblik nan peyi a. M ap pale egalman de konsèy dè minis avèk tout minis yo endistenkteman. Nou te dekrete lapèmanans. Dabò, nou te fè yon apèl o kalm ki te nou remèsye popilasyon an paske l te tande nou. Lapolis la. Popilasyon an fè sa e nou wè aksyon yo. Yon gwo kout chapo pou plizyè inite nan polis nasyonal. Yo tout, yo travay san relach pou nou abouti. Enpòtan pou tout moun ba yo kredi a e rekonèt li. Lè CSPN nan, li san relach. Rezon an li senp. Jodi a, pou nou onore memwa prezidan an, pou nou pèmèt ke fanmi l, madanm li ki lopital kounye a, pitit li yo ki sou chòk, nou pa ta ka pa angaje nou nan batay pou nou kenbe pran ravisè sa yo. Gen ladan yo ki tonbe nan echanj avèk lapolis. Genyen nou pran. Nou pran pi fò, jan DG dcpj pral di nou la. Sa ki an kaval yo, nou kontinye mande kolaborasyon popilasyon an. Pa bliye, pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, pa bay tèt nou jistis. Se pou sa lapolis la la. Lè nou pran yo, pote yo bay lapolis, jan nou fè jodi a. Men atansyon! Piga nou kite moun fè nou fè erè. Nan moman sa a, genyen, jan m te di maten, anpil fotè an no twoub. Gen anpil moun k ap chache mete plis konfizyon. Kenbe tèt nou klè. Prezidan Repiblik la, Son Ekselans Mesye Jovenel Moïse dwe jwenn jistis. Ak sa, pou l pa janm repete ankò, men pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou pa divize, paske sa k pase la a jodi a, sa nou ap batay yo. Se sa k fè, mwen menm, mwen detèmine pou prezidan Jovenel Moïse, fanmi l, zanmi l, alye l, pou popilasyon ayisyèn nan jwenn jistis. Mwen pral pase DG PNH la pou l ka ban nou plis eksplikasyon. Men m ap reyitere apèl o kalm ak popilasyon. Kalme nou. Pa kite moun jwe nan tèt nou. Gen anpil moun k ap chache fè sa nan moman an. Men nan moman an sa nou bezwen se jistis. Nou pran pi fò ladan yo. Rès travay la lapolis mwen kwè nan li l ap fè l. Nou menm, je wè, bouch pale. Pa bay tèt nou jistis, pote yo bay lapolis. E lapolis ap mennen yo devan lajistis. Mèsi anpil. Mèsi PM. M ap pwofite de okazyon sa a pou m salye tout manm laprès la ki avèk nou. Kòm nou tout konnen l, peyi a an dèy depi 48 è tan pou bay yon repons a afwon sa dè etranje ki rantre sou teritwa nou asasine lachman notre président de la République. Polis nasyonal la, aprè enstriksyon de otorite yo, mobilize tout efektif li pou l te ka stope kriminèl sa yo ki vin simen dèy sou teritwa nou. Se konsa, tout inite espesyalize yo, swat, BIM, BOI, USGPN, USP, pou m site sa yo sèlman, nou mobilize depi premye minit atak la pou n ba yon repons. Se sa k fè nou ka di jodi a, nou ka prezante a popilasyon jodi a, asayan sa yo. Yo te 26, nou rekipere 15 ladan yo. Men 26 kolonbyen nou idantifye avèk paspò yo, dè resòtisan de la Kolonbi. E te gen 2 Ayisyen ameriken ladan yo. Yo la a, avèk materyèl ke yo te komèt asasina a, zam yo, valiz yo, machin yo te monte, nou rekipere yo. Dcpj ap kontinye ankèt jidisyè la pou n ka remèt yo lajistis. 8 lòt ki an kaval, n ap chèche yo. N ap mande apui popilasyon an pou tout 26 asasen sa yo, lapolis retwouve yo e remèt yo lajistis. M ap raple nou ke premyè pati ankèt la, ankèt administrativ la, o nivo de lenspeksyon jeneral, li kòmanse deja, pou n wè anndan nou sa k pase. E mesye sa yo, ils sont au nombre de 17, les autres 8 sont en cavale. N ap mande popilasyon an kontinye ba nou kolaborasyon yo. Lè nou retwouve yo, remèt yo bay lapolis, pandan ke lapolis, li menm tou, l ap fè rechèch pa l. Fanmiy prezidansyèl la pral jwenn jistis. Peyi a pral jwenn jistis. E nou fè l avèk pwòp fòs pa nou, avèk detèminasyon polisye yo ki de sitwayen a pa antyè ki vle defann peyi a an swivan, an respektan manda, sèman ke yo te prete, se pwoteje e sèvi popilasyon an avèk mwayen ke yo gen a dispozisyon. Mèsi bokou. N ap remèsye laprès ki. N ap fè yon dènyè presizyon sou chif yo, e DG ap fè li. Se ekstrèmman enpòtan paske toujou gen ti konfizyon. Trè byen, mèsi, sekretè Deta. Nou di te gen 28 asayan, 26 kolonbyen, 2 ayisyen ameriken. Pami lè 26 kolonbyen, nou rekipere 15. Gen 3 ki stope. E gen 8 ke n ap chèche aktivman. E lè 2 Ayisyen ameriken yo la, ils ont été récupérés. Gen ankèt la ap kontinye, lòt zam yo, lòt materyèl yo, yo la, nou montre nou kèlke ladan yo. Donk se chif sa nou genyen e m kominike yo, men la pati la plis enpòtant, gen 8 ki toujou an kaval, n ap mande popilasyon akonpanye nou pandan ke lapolis ap ranfòse teknik dankèt li, teknik de rechèch pou nou ka retwouve yo. Mèsi. Nou di tout laprès la mèsi anpil. Pa bliye, PM nan ak tout gouvènman an dekrete pèmanans, travay la pa janm kanpe, e chak fwa travay la avanse gen enfòmasyon ki tou nèf, n ap toujou reyini pou n kominike yo a laprès. Mèsi bokou.